li pase pou yon bon polisyè. E misye di l pa konn manyen zam negatif. Si misye di l pa manyen zam, gen de imaj ke misye pataje, fò l bay detay sou yo. Misye parèt pi frajil ke Izo. Misye parèt pi vraji, pi frajil ke Lanmò 100 jou. Misye te gen plizyè non l t ap fonksyone. Youn nan non yo se Arcus. Dezyèm non an se Dorval Marcus. E twazyèm nan se Dorval Moïse, e se Marcus Moïse. Dosye sa, dosye sniper a, m pa pale sou li. A se menm moun fou sezi. M t ap tann yo pase, yo fè misye pale pou m te ka analize tenb vwa misye. Èske se sniper t konn ap pale sou TikTok, sou rezo, etc. M pa janm pale sou sa non. Lè Morvan anonse, dayè, se mwen t bay misye kontak Morvan. E avan n pale a misye, nou mande yon chèf nan lapolis ki di nou wi misye polisye li ye wi. Ou bliye Morvan. Nou mande yon chèf nan lapolis ki konfime misye polisye li ye wi. Gon foto misye n pataje kote t gen bagay nan zye li. M pataje l a yon ajan swat. Misye di m li pa kwè misye nan swat men l konn wè l nan operasyon. M gen garanti misye polisye. Gon lòt ajan swat ki di m TT, misye pa ka polisye jan l ye la. E depi lè sa m pral kòmanse fè retrè sou misye. Se lè m tande l anonse yon mouvman, m tande kòmsi yon fòm fantom 509, men nan yon lòt nivo, ki se yon bagay politik, l ap chèche moun epi m p okipe misye. M wè la pa bagay polisye k ap regle. Misye fè yon erè grav. M pa janm efase mesaj mwen fasil. Gen bagay misye di m, lè misye wè m ap kestyone l, se lè sa l di m ba l kontak Morvan. Li pa t gen kontak Morvan. Epi l tou kenbe zanmitay a Morvan nèt, li pa janm pale avè m ankò. Men Morvan sou men l, Morvan detente misye. Emisyon anba kòd. Misye te gen plizyè non l t ap fonksyone. Youn nan non yo se Arcus. Dezyèm non an se Dorval Marcus. E twazyèm nan se Dorval Moïse, e se Marcus Moïse. Misye fè tèt li pase pou yon bon polisye. E misye di l pa konn manyen zam negatif. Misye parèt pi frajil ke Izo. Misye parèt pi vraji, pi frajil ke Lanmò 100 jou. Paske misye gon pakèt, ou konn sa k grav nan istwa lan? Ban m di w yon ti bagay. Gen moun k ap di TT, non, ou te di misye bon polisye, etc. Misye, atansyon, tout sa misye di yo, dayè, m ap pale a yon polisye talè a ki di m TT, youn nan bagay ki fè w wè anpil polisye konsidere misye, se paske efektivman sa misye ap di yo n ap viv yo. Si n ap viv yo, nou estime misye ap pote pawòl la, n kite l pale. Misye di l pa janm nan cha, okey. Alòske, an reyalite, tout aksyon k ap pase yo, misye konnen yo. Sa vle di ke, atansyon, si misye li pa t la, li gon nèg ki ap fonksyone avè l e fòk dcpj jwenn kiyès sa a. Nou klè sou sa, wi? Ann pran egzanp, lè nou di Ti Izo mouri, men se misye ki premye lage enfòmasyon an. Efektivman, Ti Izo mouri. Kòman misye fè konnen? Kòman misye fè konnen? Zam nou prezante t sezi, lapolis pral prezante yo aprè. Se misye t premye lage l, kòman l fè jwenn li? Atansyon! Ayiti difisil. Kounye a, si misye di l pa manyen zam, gen de imaj ke misye pataje, fò l bay detay sou yo. Paske pa bliye, depi 5 fevriye, m te anonse ke gen enfòmasyon m genyen se yon sèten sniper ki se yon kriyèl, yon tueur à gages. N ap chèche detay sou li. E plizyè mwa pli ta, misye rive sou mwen. E m ap vin sou sa an detay pou montre n kòman misye rive sou mwen. Ki fè tèt li pase pou yon bon polisye. Bon egzanp ki senp. Lè yo te wete cha blende yo anba a, se misye ki premye enfòme m sou sa. Lè m tcheke komisarya de Pòtoprens, se te vrè. Kòman l fè konnen? Non, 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 tande byen la, m bezwen ke pa aji kòmsi yon moun e bagay tonbe pale, non, konprann byen. Lè efektivman nan operasyon Vilaj la, yo wete cha yo anba, dan limedya, misye ekri m pou l di m TT, men sa m ap di nou an, gade sa k pase la, pandan n ap prepare operasyon la, yo, men wè n wè, yo wete cha yo. M pran telefòn mwen, m rele yon responsab, m di, èske cha yo deplase? Misye di m efektivman cha yo deplase, men yo ap retounen etsetera bagay sa. Kòman misye fè konnen? Nou gran timoun ok. Kale je nou. Kale je nou gran timoun. Sa di ke misye pale jodi a, m konfime se menm vwa misye, men gen bagay ke misye pa di, ke dcpj asime responsabilite l, paske misye gen yon koneksyon ki fè l konn tout sa k ap pase anndan polis la an tan reyèl. Politisyen respekte menm yon bout. Ok. Ke la konstitisyon. N ap vin sou misye demen si Bondye prete n lavi. Paske gen detay fò n pran tan pou n pale sou yo. Premye fwa misye pale avè m, m pale avè m sou non Arcus. E se menm misye k t ap denonse Sniper. Se lè m al eseye verifye tenb vwa yo, m rann mwen kont se menm moun nan k t ap pale. Èske w konprann sa? N a vin sou sa demen.